Ane 2025 lan rive, ou poko genyen kay pa w la toujou. Ou gen anpil kesyon. Ou ta renmen fè sa reyalize, men ou jis pa konnen ki kote pou kòmanse. M ap envite w samdi si Dye ve, 22 mas a 11 è edmi di maten, nan yon seminè k ap fèt an liy. Fò w anrejistre pou w kapab jwenn link lan. Si ou menm, w ap travay nan yon state, an nou di ke ou New York, ou ta renmen vin Georgia, ou pa konn kisa pou fè, anrejistre. Ou menm k ap travay ak tèt ou, ki genyen 1099, ou se truck driver, Uber driver, ou se nurse ki travay sou kontra, kèlkeswa travay ou genyen an, ou fè a, men se 1099, se nan fen ane ke w peye tax, nou envite w samdi si Dye ve, n ap tann ou, vin jwenn repons a kesyon yo. Paske menm si se pa ane sa a ke w gen kay pa w la, nou ta renmen pou fè plan pou sa, e pou kòmanse fè plan an, fò w konnen kisa pou fè. Ale nan link lan, la a. Ou wè videyo a? Klike al anrejistre. Al anrejistre, mete enfòmasyon w, e vandredi si Dye ve, w ap jwenn link lan pou kapab patisipe avèk nou samdi maten a 11 è edmi. Tout enfòmasyon yo, n ap bay yo live, vin mande kesyon, vin poze kesyon, vin prepare w pou ka kòmanse avèk pwosès kay pa w la, pou ka bati richès nan peyi a. Poukwa pa? N ap tann ou, anrejistre.